Prepare pou nou la, pou nou ba nou bon sèvis, ou konprann? Si m pa tande n, fè m konnen, paske m vle n tande m klè, ou konprann? Paske sa m pral pale a se bon enfòmasyon, ou konprann? Bon enfòmasyon. N ap vini, n ap vini. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la. Share live la, share live la, share live la. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Chung, Chung Chang Nik. Chung Chang. Se masisi ye, pa gen li tande. Misye gen koulè. M pa konn jan, m pa konn jan misye ap pale la. Misye gen koulè. Pa gen koulè. M just nwa. Nwa. M just nwa. M just nwa. Share live la, share live la. Chak moun ki monte, ban nou anviwon 4 share la nan 4 gwoup. Nou bezwen omwen 30 a 40 moun pou n kòmanse. Hey! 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 Epi kite m mache! Kote, kote slide la, Ok. Nou ka kòmanse kounya. Ok. Gade konpa, gade konpa. Isi Top Digital chéri. Sa k gen la Monina, Monia, Fanny. Share live la pou nou, share live la. Nou pral pale de stock market, kòman pou envesti nan stock market. So, share live la pou nou, share live la pou nou. Ay, Magdali, ay. Chire. M ap ba li. M ap ba li. Pa enkyete nou. N ap vin, n ap set up pou nou lòt semèn, bagay la ap pi klè. N ap parèt klè. Abè. Detire kilòt. Chak moun ki monte nan live la, rann nou yon sèvis, pataje nan 5, 6 gwoup pou nou. Woo! Bal ki mande kapòt, n ap ba li. Kòman nou ye, kòman nou ye? Sa k pase, sa k pase? Kòman n ap byen pase la? Ou konnen gen COVID-19 deyò an, ou konprann? M konnen gen anpil nan nou pa al travay. M konnen gen anpil nan nou, m konnen gen anpil nan, oh wow, ok. M konnen gen anpil nan nou pa al travay, ou konprann? So, m espere ke bagay yo ka fè yon ti bese pou nou kapab reprann aktivite yo. Reprann aktivite nou, pou n al achte kay, al travay, fè lajan, achte kay nou, achte ti tè nou isit lan, paske li bon pou ou lè w ap fè taks. So, si w ta bezwen plis enfòmasyon nan achte kay oubyen pou vann kay, si w gen deja, ou bezwen vann li, pa ezite ban m yon call nan 407 953 32 11. 407 953 32 11. Kòman w ye, man? Ah, anfòm, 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 anfòm. Apre dènye live nou te fè a, nou deside pou nou ban nou yon ti live omwen chak semèn. Donk, sa n ap fè pou ou, yon sèl bagay n ap mande w, se jis ede nou share live la pou plis moun ka wè. Se sa k fè jodi a nou vin avèk yon sijè trè, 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 trè enpòtan pou nou, ki 14 enteresan. Sijè sa a, l ap pale de kòman ou ka fè lajan avèk, nan, apati de stock market. Se sa k fè nou p ap pran anpil tan, n ap kòmanse la trè, trè, trè rapid avèk Dave k ap pale nou kisa stock market la ye. Men avan nou kòmanse, man, m ta renmen pou w prezante piblik lan ki moun ou ye, man. Ok. Ki moun mwen ye? Mwen menm se Werley, kòm nou ka wè apati de live la. M fè, mwen menm se yon imigran, m soti Ayiti, m leve Ayiti, m grandi Ayiti. Born and raised. Cap Haïtien, baby, nou la. Au Cap Chéri, 350 ans. Epi, lè m vini isi, m te fè yon ti tan lekòl. Donk, kounye a, m ap travay nan Primerica. Epi, kisa m fè ankò? M gen yon store online. So, si nou bezwen bèl pwodui, bon bagay, telefòn, laptop, epi lòt bagay elektwonik nou bezwen, yon sèl kote randevou a ye, se pase sou Werlux Store epi .com, epi isit la, w ap twouve tout pwodui sa yo. Se pa bliye, adrès la se werluxstore.com. Epi, kisa ankò nou genyen? Nou gen, nou vann life insurance. Tout moun ki, yon moun ki bezwen bon jan life insurance, se pase kote nou. Epi, n ap goumen ak lavi a, se konsa nou ye. E ou menm? Donk, kòm nou konnen deja, mwen se yon real estate agent, mwen ede moun achte kay, vann kay. Pa sèlman sa, m fè lòt bagay tou, tankou gen stock market lan, m ladan tou. M ede moun envèsti lajan, fè lajan. M fè anpil bagay. So, mwen, m te soti Ayiti, lekòl, m te kite lekòl nan segonn. M vin isit, m fè 2 zan nan high school, m gradye. Apre sa, m fè 2 zan nan kolèj. Donk, se sa, m te fè 16 an Ayiti, m gen 5 an depi m ap viv isit, so, m still ap aprann, ou konprann? Paske lavi an se yon kesyon de aprann, plis w ap grandi, w ap aprann, paske ou pa ka janm fin aprann. Ou pa ka janm fin aprann, paske tout w ap grandi, w ap aprann, se konsa lavi an fèt. Ebyen, se nan optik sa menm ki fè, paske nou toujou konnen fò w toujou ap aprann, se nan optik sa menm nou vin avèk ti pale sa pou ou menm. N ap aprann, n ap share eksperyans nou aprann. Epi ou menm, si ou gen yon bagay ou te aprann, w ap share l avè nou tou. Donk, konsa nou tou de ap aprann yonn ak lòt. Se sa k fè, nou mande nou pou nou share live la. Pandan n ap pale la, n ap salye Mirlanda, Mirdona Louis, n ap salye Michel. Michel. Michel, yeah. Exilhomme. So, n ap mande w, n ap di w yon gran mèsi paske ou vin, ou pran ti tan pou koute nou. Epi n ap di w share live la pou nou tou, pou plis moun ka wè l. Ok. Donk, nou pral pale de stock market lan. Stock market lan. Pa bliye, m ap pale de stock market lan paske m konnen se, m ap pale de sa m pase nan stock market, eksperyans m fè nan stock market lan. M p ap di paske m pa yon expert ladan, m pa t al lekòl pou li, so m pa ka bay a lot of information on it. So, m ap pale de sa m konnen, ou konprann? Eksperyans ou fè apati de Eksperyans m fè. Kote ou, kòman ou fè reyisi ladan? Paske m pa yon teacher, so m jis aprann, so sa m aprann, m ap share li ansanm avè nou. Bon, kisa stock market lan ye? Stock market lan, se yon envèsman. So, sa ki envèsman, sa vle di ou ka gen lajan, ou envèsti nan stock market lan pou fè lajan. Tankou se yon envestisman w ap fè. Yeah, gen plizyè tip de envèsman ou ka fè. Tankou ou ka al nan real estate, ou achte kay ki kraze oubyen ki lèd, ou repare l pou vann li. Ou ka fè lòt tip de envèsman tou. Tankou si yon moun nan gen yon biznis, si moun nan gen yon biznis, ou ka pran yon pati nan biznis la. Se sa k rele stock market lan. Stock market lan, sa vle di biznis lan, ou achte stock market, ou achte yon stock, sa vle di ou own, ou, kòman di sa, own? Ou la, ou antre ladan. Yeah, ou antre ladan. Tankou se ou yon patnè pou biznis la, men tout partnership w ap fè ak biznis la, se jis online ou fè yo. Yeah, basically. Sa vle di, lè w envèsti nan yon konpani, lè yo ap divize lajan, w ap pran yon ti bagay ladan tou. E sa k rele dividend nan. Ok. Kòman ou ka envesti, ok, w ap pale, mwen m ap poze w kesyon. Kòman ou ka envesti nan stock market la? Nan stock market la, gen plizyè aplikasyon ke ou ka use. Si ou gen bank, ou ka, tankou Chase Bank, mwen menm m gen IRA, IRA. So sa li m envèsti ladan jis pou m ka, lè m pran pansyon, kòb la ap vin pou mwen. So kòb la m ap envèsti nan IRA lan, li p ap takse m, yo p ap takse m ladan. Sèlman si mwen tire kòb ladan, lè sa mwen ap takse m lè m pral fè taks. Men apre sa, m ka kite l la pou nenpòt tan m vle, l ap grandi. Lè w granmoun, w ap ka pran kòb la. Lè m granmoun, m ap retire l, epi m gen pansyon m, m pran kòb mwen. Se tankou, m ka di. Se yon kòb ou sere la pou jis, pou lè w granmoun, epi pou w ka pran kòb la. Basically, lè w granmoun pou w pran kòb ou, men pa bliye li pa gen taks sou li. So, ou p ap peye taks. Ok. Ki dezyèm jan ou ka envesti nan stock market ankò? Aprè. Dezyèm jan se ou ka ale sou Robinhood. Se li m gen Robinhood. Se li mwen gen menm. So mwen gen 2. M gen men ak bank mwen. So sa ki ak bank mwen an, se avè l mwen ap fè tout bagay mwen. So pou lè m pral pran pansyon, pou m pa nan al rete sou sèlman SSI. So m jis fè sa. Non, fò w defini sa k SSI la. Èske di fò w di moun yo se Social Security pou m konnen pou moun yo. So li jis, so basically sa SSI lan ye, se lè ou fini, ou fin travay, se sa k fè yo pran ti kòb sou ou nan chèk ou chak tan ou touche. So li yo rele SSI deduction. So sa sa ye, se lè ou retire, se lè ou fin pran pansyon, men y ap ba w ti kòb pou ou chak mwa. Li ka 500, 600 dola, sa depan de konbyen tan ou ka travay pandan ou t ap viv, pandan ou t ap travay. Ok, fò ti tann, fò ti tann. N ap mande moun yo k anba live la, si w gen kesyon, poze kesyon. Poze kesyon, m ka reponn. E si w pa byen tande nou, fè nou konnen sa. Si son an byen pase, fè nou konnen tou. Si w pa byen tande nou, fè nou konnen paske nou pa ka tande tèt nou. Donk, fè nou konnen kòman son an ye, silvouplè. Ok, so wi, gen Robinhood lan, nan app sa, li trè fasil pou bay, pou Ok, èske w ka montre, èske w ka montre moun yo kisa ki Robin's Wood la. Ok, Robin's Wood, let me show you. So, Robin's Wood la, se konsa li parèt. Donk, ou wè ti apps lan la, ti flè sa, se konsa l ap parèt. Ok. Kesyon tout moun ta renmen poze oubyen, kòm nou pa poze kesyon ba la, but m panse chak moun ta gen kesyon nan tèt yo. Ki stock market oubyen ki konpayi ki pi fasil pou ta envesti ladan pou ka jwenn kòb la pi fasil? Donk, m ka di, si w ap fenk kòmanse envesti, ou pa gen anpil lajan, ou ka toujou ale avèk bank ou, sa depan de bank yo, tankou bank mwen an, gen de pati ou ta renmen envesti pou louvri biznis ou, fòk kòmanse avèk 500 dola, ou konprann? Tankou Robinhood lan, ou ka kòmanse avèk 1 dola. So, si w fè, pa egzanp, ou pran 1 dola chak jou, ou mete sou Robinhood lan, ou envesti l, sa depan, li ka monte, li ka desann. Li ka desann. So, ou ka jwenn kòb, ou ka pèdi kòb. Men plis tan ou fè avèk stock lan, ou p ap pèdi, se plis chans w ap gen pou gen plis kòb. Ok, ok. So, se Robinhood lan. Si m konprann byen, minimòm pou envesti a se 1 dola li ye nan Robinhood. Yeah, sou Robinhood se 1 dola. Ou ka kòmanse avèk 1 dola. So, nou tande tout moun ki anba live la. Minimòm pou envesti a, pa pran tan, se 1 dola. Ok. Lè w fin envesti 1 dola, kijan w ap tire kòb la? Èske ou pa ka montre moun yo kòman ou ka envesti kòb la? Kijan w ap konnen market la monte, kijan w ap konnen market la desann? Sa, m ka di nou, mwen lè m t ap fenk kòmanse, m pa t konnen anyen, se m te lekòl lan, m te t ap pale de stock market lan, so m te kòmanse ap li, li, epi m vin ap fè rechèch. So, m te ale sou YouTube, YouTube se yon bon enstriman ki ka ede w anpil. Ou ka al chèche videyo sou YouTube. Yeah, so, lè m te monte sou YouTube, m mande kòman pou envesti, yo di m kòman pou m envesti. So, kòman pou envesti, se lè w gen 1 dola, w ap chèche stock yo ki pi ba pri an, sa ki pi ba pri an, epi w ap envesti ladan. Tankou si lè w ap gade, gen yon kote k ap make 52 semèn high, 52 semèn low. So, toutan li pi pre low an. Ok, èske ou pa ka ba moun yon ti Toutan li pi pre low an, toutan li pi pre low an, li pi bon pou ou paske lè market lan pi ba, li pi bon pou ou. Ok, ok. Pandan Dave ap chèche fason pou l ka pwouve nou sa, n ap salye Miss Danise ki anba live la, n ap salye Miss Janvier Jenny. Donk, n ap mande w share live la pou nou tou. Mèsi pa share live, donk pa bliye share live la pou nou silvouplè. Pou plis moun ka wè l. Nou gen absan la. Lè w ap gade l. M pa konn si nou ka wè l byen. Yo, yo wè l, yo wè l, mwen pale. W ap gade, lè w ap desann, w ap wè l make la, 52 semèn low, 52 semèn ba, enpi kantite kòb lan ki li ye an, w ap wè l make la. Pa devan la, sou la anlè an. Donk, Donk, ou peze kantite kòb ou bezwen an, epi? Non, sa depan de kantite kòb ou gen sou account ou. Si w te transfere 5 dola, si sa an 25 cents, so 25 cents divize, 5 divize pa 25 cents. Y ap pran 4, w ap pran 4 dola. Si w achte 4, donk w ap gen 1 dola. So 4 fwa 5 ap ba w 20, ou ka achte 20. Apre sa, si l monte pou 1 dola, w ap fè 20 dola. Ou konprann? So, li pi bon lè ou envesti nan stock market yo ki pi ba pri a. Ok, ok. Any more question, buddy? Ok. Donk, lè w fin envesti, kòman ou ka konnen pou w ka transfere oubyen, kòman m te ka di, kòman pou w ka vann stock yo genyen an? Mwen kite l vini. Donk, kòman ou ka vann stock yo? Lè ou achte stock lan, ou ka vann li menm jan. So, si ou sou Robinhood lan, gen yon bouton ki make trade, ti bouton vè sa w ap wè la, li make trade. So, ou ka toujou peze li, lè w peze app lan, Ou ap peze bouton trade lan, l ap make sell or buy. Ok, w ap tradui an kreyòl, l ap vle di achte oubyen vann. Sa vle di, ou ka achte, si w ap achte w ap peze sou sell lan oubyen achte l. Si w ap vann, w ap peye vann, w ap peze vann nan. Donk li byen fasil pou app lan. Si w ta bezwen plis enfòmasyon, pa bliye ou ka rele nan 407 953 32 11. E si w ta bezwen achte kay tou, ou ka toujou rele m. M gen, mwen menm se yon real estate agent m ye tou, so m ka ede w achte kay, epi m gen yon guy ki ka ede w an kalifye pou yon bon mortgage. Pa bliye rele m nan 407 953 32 11. Ok, ok, ok. Anvan nou poze plis kesyon, n ap mande moun yo ki anba live la, share live la pou nou, share live la silvouplè, pou plis moun ka wè l, epi ede nou poze nou kesyon, poze nou kesyon. N ap salye moun ki anba live la, n ap fè yon ti salitasyon trè rapid, Chelène Crépin, n ap salye la Wichela Michel, n ap salye Anika Turner. Matter of fact, n ap salye tout moun ki anba live la. Ou menm ki parèt, ki parèt, ki gade, parèt la, n ap pale de stock market n ap salye w. Kòman pou envèsti. N ap tou envite w toujou pase wè nou, n ap bat pou nou ban nou yon ti bagay omwen chak dimanch, oubyen chak semèn n ap fè yon emisyon konsa pou ka motive w, pou ka pataje sa nou konnen avè w, pou ka pataje avè n sa nou konnen. Sa k fè n ap mande w, n ap sipliye w an gras, eseye poze nou kesyon, oubyen si gon bagay nou pa di, paske nou pa ekspè nan sa n ap pale a, si gon bagay nou pa di, jis ede nou, lòt moun k ap la pou wè plis enfòmasyon. Nou pa expert, but nou ap aprann. So sa nou aprann yo, n ap pataje ansanm avè nou. Konprann? So pa bliye si w gen kesyon, si w gen kesyon, si w gen kesyon, pa bliye, pa bliye, pa bliye, poze nou kesyon. Si ou ta bliye poze nou kesyon la kounya, ou ka toujou kòmante anba live la. Anba live la, n ap reponn kesyon yo pou nou. E si w ta bezwen achte kay, ou pa bliye rele m nan 407 953 32 11, lendi a vandredi. Samdi, dimanch, ou ka shoot nou yon text. But lendi a vandredi, ou ka toujou rele m soti depi nan maten a 8 è pou rive jis nan aprè midi a 5 è. Donk, m toujou la, m toujou la pou m reponn kesyon. E si ou ta gen kredi, ou ta dwe travay sou kredi ou, ou ka toujou rele m. M ka hook ou up men avèk an mortgage guy mwen an ki ap ede w fè tout bagay pou an process la. So, pa bliye m la pou m ede nou si nou bezwen help. Sèlman, m la nan Florida senpleman. But si ou ta. Èske ou pa ka ede moun nan nenpòt kote Etazini? Yes, m ka ede moun nenpòt kote Etazini lè w pale de stock market la. But lè w ap pale de kay, achte kay. Achte kay, ou ka toujou rele m. M ap nan ofis mwen an. Gen ofis mwen tout kote nan lemonn. So, si ou ta tankou Boston, ou rele m, m ap M ap mete w an kontak avèk yon lòt moun m ap mete w an kontak avèk yon lòt moun ki nan menm branch ansanm avè m nan, ki yon expert nan sa l ap fè an, ki konn sa l ap fè an. M ap hook ou up ansanm avè l, m ap fè w pale ansanm avè l, epi l ap ede w achte kay lan tou. So, pa bliye, m la pou m ede nou. Ok. Anben, pa bliye, tout moun ki bezwen yon bon life insurance, pase kote m, jis antre nan DM mwen, voye yon ti mesaj pou mwen, epi se avèk yon plezi m ap ede nou. Epi solisyon an nan moman sa la, nou konnen deja, se werluxstore.com, se la w ap twouve tout bon pwodui elektwonik. WERLUX .com. .com. Oh non, nou bliye store. Store, STORE, epi .com. Se la w ap twouve tout bon pwodui ki gen rapò avèk telefòn. Elektwonik. Tout pwodui elektwonik yo, like telefòn. A ba pri. A ba pri. Epi shipping nan ap vini trè rapid. 1 a 5 jou. Ok. Kòm nou pa gen kesyon, nou vle kontinye, men nou ta renmen nou poze nou kesyon, kisa nou ta renmen konnen de stock market la? Epi moun ki fenk monte anba live la, n ap salye w. N ap salye w. Espesyalman, bonswa, bonswa, kòman w ye, kòman w ye? N ap salye Sherla Jean Noël ki fè nou wè l anba live la. N ap salye w. N ap ankò salye Witchela ki anba live la. Donk, poze nou kesyon. Witchelle, kòman w ye? Ya, ou sèl ou konnen, mwen pa konnen. Ya, m konnen. Donk, nan moman la, paske kowonaviris lan, stock market lan on ti jan bese. Donk, li vrèman volatil, sa vle di li ka monte nan yon jou, li desann nan yon jou. Li monte nan yon jou, li desann nan yon jou, oubyen li monte nan yon semèn, li desann nan yon semèn. Sa depan. So, se sa k fè m toujou di nou, fò n toujou ap gade, lè w ap envèsti, toujou ap gade. Anplis, plis lajan ou gen ladan, se plis lajan ou ka fè. Donk, pa bliye, si nou gen nenpòt kesyon, rele m. Rele m oubyen ekri m, li tab nan videyo an. Non pa m se Dave Desroses, Ayisyen natif natal, m pale bon kreyòl. M pa nan pale kreyòl tchin tchin tchan, m konprann, m pale bon kreyòl. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Donk, m espere nou aprann yon ti bagay jodi an. N ap panse pou nou wè sa n ap pale next live lan. But pa bliye, ou ka toujou envèsti nan stock market lan. Stock market lan, ou ka toujou envèsti ladan. Li pa pran anpil tan. Ou ka. Nan anviwon 15 minit, w ap gentan fin telechaje app la epi eseye konprann li. Wi, ou ka toujou rele m nan 407 953 32 11 oubyen ekri m, m ap voye link lan pou ou, pou w download li sou telefòn ou. Li bon sou Android and Apple. Ok. So nenpòt, eskize m, nenpòt sa w vle fè a, ou ka toujou rele m, m ap voye link lan pou ou, w ap download li. Lè w download, lè m voye link lan pou ou, m download li, w ap gen yon free stock. Free stock lan, men li ka 3 dola, 2 dola, 5 dola, sa depan. Donk, men w ap gen yon free stock. So, pa bliye, ekri m nan 407 953 32 11. Bon, yon lòt bagay m te bliye pale ankò ki se dividend lan. Dividend lan, sa vle di oubyen EPS, yo rele sa earning per share. So, kòman m ta fè sa nan kreyòl kounye la? Yon bagay ou ganye pa sa w ap pataje. Wi. Donk ou ganye sa w ap pataje, paske. Ou pataje li anpil, yo ba w yon ti kòb back ladan. Wi. So, sa depan de jan market lan ye an. Sa depan. Tankou si market lan bese, men gen yon volim moun k ap achte stock lan, sa ka rive EPS lan vin an negatif. Ok, ok. Donk, Ok, ki lè li pi bon? Èske se lè EPS la pozitif oubyen negatif? Donk, li pi bon se lè l pozitif, paske lè l pozitif, w ap resevwa lajan. Lajan, an. Lè l negatif, donk, si m konprann byen la, w ap pèdi lajan. Fò w ankouraje moun yo pou al veye lè EPS la pozitif, epi. Non, ou pa konnen lè l ap pozitif, men yo ba w yon eksplikasyon. I mean, not eksplikasyon, but yo ba w, kòman yo rele sa, tankou yo ba w yon avangou, tankou. Yo jis ap, yo jis di w, ok, l ka monte jodi a. Yo jis ap Non, EPS lan, li pa menm monte, li pa menm desann. So, tankou EPS lan gen yon jou espesyal ke y ap anonse konbyen kòb chak share ou achte nan market lan, men konbyen kòb w ap gen sou li. Ok, ok, ok. Donk, li gen yon jou espesyalman pou sa. So, lè w ap buy sou Robinhood app lan, y ap montre w upcoming calls, tankou w ap wè make earnings. Fò yo make earnings lan la, w ap wè. Tankou sa, dènyèman la, li te monte nan 1 dola 33. 33, Sa vle di sou chak grenn stock ou gen, w ap jwenn 1 dola 33. So, next lan ap nan mwa, sa ki avan septanm? Out. Out. Nan mwa out, le 7 out, men ap anonse konbyen kòb w ap resevwa. Ok, ok, ok. Pou chak share ke ou achte a. Donk, li byen enpòtan pou toujou envesti. Envesti. Lè w ap envesti, w ap envesti nan pwòp tèt ou, ou p ap envesti nan moun. Ou konprann? W ap envesti nan pwòp tèt ou. So, li pi bon pou envesti nan pwòp tèt ou ke envesti nan moun. Kòm nou tout ka wè nan moman sa la, nou pa di moun pa al travay, nou pa di moun pa al travay 9 è pou 5 è. Tout moun ka fè l. Imajine w si tout moun t ap travay 9 è pou 5 è nan moman sa la, imajine w konbyen moun ki t ap pèdi travay Etazini. Deja gen 30 a 35 milyon moun ki te ki pa t gen djòb, ki te pèdi djòb yo oubyen yo te met, yo te jis mete yo fè yon ti kanpe pou yon ti tan. Donk, imajine sa, si tout moun, gen plis moun ke sa, si tout moun, rès moun yo ki t ap travay yo, t ap travay 9 è pou 5 è. Pa bliye, anpil moun ki ap travay 9 è pou 5 è yo, yo pèdi djòb yo, men stock market lan pa t janm kanpe. Li te an fon ti bese, ou t ap fè, ou t ap pèdi kòb, men li pa t janm kanpe. Imajine w, tout anpil biznis t ap fè defisi, donk li t ap toujou bese, tout moun t ap toujou wè sa. Donk se sa k fè, se sa m te vle di. Donk nan moman sa la, tout biznis yo ap vire vè teknoloji a. Donk tout biznis yo ap vire online. Donk se ou menm, ou menm ki yon Ayisyen, se ou menm pou ki adapte w a moman an. Pa kite moman an ale kite w. Donk adapte a moman an. M rete, ok, kesyon m ta renmen poze nou. Èske nenpòt kote ou ye nan mond lan ou ka ap, ou ka sèvi avèk Robinhood? Sa vle di si w Ayiti, oubyen si w Sendomeng, si w an Chin, si w Chili, si w Brezil, èske ou ka sèvi ansanm avè l? Donk, pou Robinhood lan, se sèlman Ozetazini li sèvi. Bon, m pa konnen si ou an Frans, paske Frans gen market yo tou, yo gen stock market yo tou. M pa konnen si ou an Frans Non, mwen te kwè l ap ka sèvi an Frans, Kanada. Donk, m te plis renmen konnen pou Ayiti, èske l sèvi pou Ayiti? Donk, non, li pa ka sèvi pou Ayiti, paske lè w ap bay li, li ap bezwen yon social security nimewo an pou antre ladan. Donk, m kwè l ap plis sèvi isit lan. Li poko rive Ayiti, but m kwè yon jou kanmenm l ap rive Ayiti. Ok, ok. Donk, toutfwa, si yon moun enterese, ou gen yon moun isi, ou ka jis fè l achte l pou ou. Epi, ou pa janm konnen, yon moun ka ede w. Olye w al mande moun 50 dola, w al mande moun nan 100 dola pou l voye pou ou, jis fè l ede w nan nenpòt sitiyasyon. Epi, donk, kòm pa gen kesyon, n ap fè yon ti salitasyon ankò, n ap salye Tercile ki anba live la, Tercile Jean Joseph, n ap salye w. N ap salye Sherla ki anba live la, n ap salye tout moun ki te fè yon ti pase wè nou, ki pa rete oubyen ki rete, donk, ki te jis fè nou yon ti vizit. Emisyon sa la, n ap eseye fè l omwen chak semèn pou ou menm. Nou poko ka fikse yon dat, yon jou nan semèn nan, men n ap eseye fè l omwen chak semèn pou ka pataje avè nou sa nou konnen epi ou menm w ap pataje avè nou sa nou, sa w konnen, konsa. M ap aprann, w ap aprann. Donk, se sèlman sa m te gen pou m te di jodi an. Pa bliye stock market lan, se yon jan pou w ka envèsti, ou ka fè lajan, ou ka pèdi lajan. But, plis tan ou gen nan stock market lan, se plis lajan w ap resevwa. Gen yon bagay m te pale de li ankò ki se EPS lan. EPS lan se kantite lajan ke w resevwa pou chak share ou achte. Donk, sa yo fè chak quarter, so that's, yo fè 4 fwa pa ane. Donk, yo fè 4 fwa pa ane, so chak an 4 mwa? Non, an chak, 4, 4, 4. Chak 3 mwa. Chak 3 mwa, men yo fè l. So, 4 fwa 3 ba w 12, ou so chak 3 mwa, men yo fè l. Donk, pa bliye, ou ka toujou fè lajan. Anpi m te pale de SSI lan, ki se Social Security an. So, sa se lajan ke ou resevwa apre ou fin pran pansyon. Donk, se konsa li ye. Anplis, m te pale de IRA an, ki se yon lòt tip de envèsman ou ka fè ki pa gen taks ladan. Sèlman. Ou ka fè l avèk bank ou. Yeah, ou ka fè l avèk bank ou, sèlman lè y ap takse w, se lè ou fin pran pansyon oubyen lè ou retire kòb ladan san ou poko nan pansyon. Ok, ok. Donk, se konsa li ye, but, ou ka kòmanse sou Robinhood lan avèk pi piti ke yon dola. Pi piti 1 dola. Donk, sa pa ap deranje okenn moun anba live la, m pa kwè okenn moun anba live la 1 dola. Gon pwoblèm 1 dola. Donk, yon sèl ti enkonvenyan l genyen, se sèlman moun ki Etazini oubyen avèk Lafrans, e Kanada ki ka envesti nan stock market la. Men, depi Etazini, ou ka envesti. Depi se Etazini ou ka envesti Ou ka envesti. 1 dola p ap deranje w. 1 dola. Ou ka toujou ekri m, m ap voye lèt la pou ou. 1 dola p ap deranje w. Donk, nou p ap rete anpil jodi a, se jis nou te pase pou nou te ka motive w, epi fè w konnen ke n ap eseye la pou ou chak semèn. E nou la, non, nou ap la pou ou tout semèn nan, men n ap eseye fè yon emisyon chak semèn pou ka motive w, pou ka ede w, pou nou ka share ansanm avè w sa n konnen, epi pou ou menm, w ap share avè nou bak sa ou konnen. Donk, M ap aprann, w ap aprann. Donk, n ap remèsye tout moun ki pase anba live la ankò. Epi, avan nou fini, m ap jis ankouraje nou pase wè nou nan mwen menm, ki se yon moun ki ka ede w jwenn yon bon life insurance ki ap ba pri. Donk, jis pase wè m nan mesaj mwen. Epi, mwen gen yon store tou ki vann pwodui elektwonik, ki se ou mèt ale sou Google, w ap ekri www.werluxstore.com, ki se W E R L U X, e store ki se STORE, epi pwen com. Donk, Pa konn lè byen sou li. Pa enkyete w, pa enkyete w. Pa enkyete nou, donk pase sou werluxstore.com epi n ap jwenn solisyon an. Tout pwodui yo a ba pri epi shipping nan trè rapid. Donk, ankouraje Ayisyen parèy ou, ankouraje zanmi w, ankouraje frè w. Donk, m ap kite w avèk de pou konklizyon. Ankouraje tout moun lakay ou pou envèsti nan tèt yo. Sa ka rive, m konnen paran ayisyen, yo pa vle aprann ankò, se toujou, most of the time, yo vle al travay, fè lajan lakay, ou konprann? Se konsa bagay yo ye, but ou menm ki jèn, ou ka aprann, li ap bon pou ou paske paran w te montre w yon chemen, sa pa vle di pou follow chemen li an. Donk, ou ka pran chemen pa w. Non, non, non. Ou ka toujou aprann. M pa fin dakò. Sa pa vle di pou swiv chemen lan, men m plis kwè w ap fè chemen pa w, paske se ou menm ki mèt desten pa w. Depi w gen 18 an, se ou pou ki kreye desten pa w. Granmoun yo gentan fin fè chemen pa yo a, donk li prefere pou w fè chemen pa w la. Lè w ap swiv chemen pa w la, ou pa, m pa di pa koute sa granmoun yo ap di. Sa granmoun yo ap di a enpòtan, se jis konsèy y ap ba ou. Wi, men y ap ba w konsèy de sa ke yo te eksperyans yo fè. Donk ou menm ou bezwen pran konsèy yo pou w aplike sa ki bon pou ou a. Epi an konsa w ap fè eksperyans pa w la, eksperyans pa w la ap sèvi pou demen. Epi demen w ap ka esplike timoun ou yo, oubyen zanmi ki pi piti pase w, w ap esplike yo eksperyans ou te fè a. Donk se sa k fè li toujou enpòtan pou w toujou aprann. Aprann, e pa, ou ka, lontan ou te ka aprann sèlman nan lekòl. Donk kounye a ou gen tout posiblite pou w aprann. Gen YouTube, gen Google, gen Google, gen liv, epi gen Quora.com. Donk gen tout kote ou ka aprann. Gen nou menm ki la. Gen nou menm k ap ede w tou. Epi gen anpil lòt moun sou Facebook la k ap fè l tou. Donk, nou pa di se nou ki pi bon. Nou jis ap kòmanse avè w e nou bezwen kreye yon odyans e odyans sa a, n ap pataje ansanm avè l, n ap resevwa, l ap resevwa. Donk se konsa nou vle kreye yon bagay pou ou. Donk, fò n pa bliye ke nou la pou nou ede w. Si w gen kesyon, please, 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 poze nou kesyon. Se pou sa nou la. Si nou pa konnen, n ap fè rechèch lan pou ou, n ap vini avèk facts pou ou. Paske nou pa vle pou poze nou kesyon, men nou pa konnen, epi nou jis di yon bagay, nou ba w manti, ou konprann? Nou make sure sa n ap di an, nou make sure nou di li reyèl, li reyèl, li facts. Ou konprann? Se sa k fè m di nou si n gen kesyon, poze m kesyon, paske lè w poze m kesyon an, si m pa konnen l, m ap fè rechèch lan, m ap aprann, m ap vini, m eksplike li pou ou, m pataje ansanm avè nou, so plis moun ap konprann, plis moun ap aprann. Donk, epi sa m t ap di ankò se, paran nou te fè yon chemen pou nou. Li fè best li pou li ka fè nou aprann. Donk, se nou, se ou menm ki pou aprann plis, paske yo toujou di, paske yo toujou di konsa, timoun dwe depase paran yo. Donk pa bliye, pa bliye fò nou aprann enpi envèsti nan tèt nou. Se konsa lavi an ye, fò nou aprann. Nou p ap janm ka stop aprann. Donk pa bliye, si gen kesyon, please, please, rele nou. Kite nimewo telefòn ou. Pa kite nimewo telefòn, just text nou oubyen kòmante anba mesaj la, n ap reponn pou ou. Send Welly on mesaj sou Messenger, oubyen mwen menm, m ka gen nan videyo an, Dave Desroches, sou Messenger oubyen ou ka toujou rele m paske tout telefòn mwen sou paj mwen. Donk pa bliye 407 953 32 11 ou ka toujou rele m oubyen rele Welly nan ki nimewo? Nan 407 692 35 25. 407 692 35 25. Tout sa w bezwen w ap twouve l. Apa, pa bliye, mwen menm, mwen, m ka ofri w bon life insurance. Nan moman sa la, tout moun bezwen yon bon life insurance. Ou pa konnen kilè w ap mouri, ou pa konnen kote w ap kite timoun yo. Donk, fò w bezwen yon bagay, fò w kite yon bagay omwen pou w ka ede fanmi ou, pou w ka ede timoun ou. Se pa sèlman pou antèman w, men, ok, imajine ou te gen 5 timoun ou te responsab. Oubyen like kouzen, kouzin ou te responsab. Voup, ou tonbe ou mouri. Donk, omwen si w kite yon coverage 250 000 dola, k ap ede timoun sa yo pou ka, kòman m te ka di, ede yo lè w fin mouri, paske se ou ki te tèt yo. Donk, menm si pa pitit ou, ou ka toujou kite l pou yo. E sa k pi bèl nan life insurance la, yo p ap konnen si w kite l pou yo. Donk, se lè w mouri, y ap al nan tèt, kas tèt, men y ap, asirans la ap rele yo, y ap di, ok, men m te kite, paran w te kite tèl kòb pou ou, men, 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 men kòman w ap fè pou pran kòb la. Donk, e sa k fè, solisyon an, se pase kote m, 407 692 35 25. Epi, lòt bagay la m gen ankò, m gen yon bèl store pou nou, m gen yon store ki toujou gen sales sou li. M te bliye di nou sa, toujou gen sales sou li. Li gen anpil pwodui elektwonik. Tout sa w bezwen apati de elektwonik, w ap twouve l sou li. E si w pa ta jwenn li, fè m konfyans, mwen te ekri l, m ap chèche l pou nou. Epi, nou p ap rete anpil, kòm m te di, se jis premye emisyon nou t ap fè jodi a. Donk, nou prale, m ap kite w avèk 2 pou fè konklizyon an. Bon, mèsi. M salye nou tout ki la, m remèsye nou tout ki la ankò, paske san nou m pa t ap la, e san mwen nou pa t ap la. Bon, m renmen sa n ap fè an, pa bliye si n gen kesyon, nou ka toujou rele m oubyen ou ka toujou ekri m. Anplis, si w ta gen kesyon pou achte kay oubyen sou stock market lan, kòman pou envèsti nan tèt ou, ou ka toujou ekri m. Si w gen kesyon, n ap hang out la tankou yon minit ankò pou nou reponn kesyon. Pa bliye, sa k ap di la Pierre, Pierre, si w gen kesyon poze nou kesyon Pierre. Nou t ap pale apati de stock market. Kòm ou fenk vini, m pa konnen se kounye a ou fenk monte. Donk, m pa konnen si w gen kesyon apati de, n ap pale apati de stock market, nan kòman pou envèsti nan pwòp tèt ou. Konprann? Kòman pou fè lajan. Paske bagay lan, stock market lan li easy pou envèsti. Ou ka kòmanse avèk 1 dola. Donk, kòm m wè pa gen kesyon, m ap di nou m ale. M byen kontan ke nou te vin pase wè nou. Pou tout moun ki pral gade videyo a, men apre sa ankò, mwen menm se Dave, non pa l se Welly. Li gen yon store online, anplis li fè life insurance. Mwen menm se Dave, mwen se Willis Agent, m ka ede w achte kay oubyen si ou gen kay, m ka ede w vann kay lan tou. Ciao, n ap wè ankò. Thank you, man. Thank you. Kisa w te sere la konsa menm? Kòman nou ye, kòman nou ye? Wè gen moun ki monte? Gen moun ki pa monte wi. Nou pa ka rete devan nou fè. Mwen e dèyè kamera m danse mesye. Sa w wè bon la? Li bon konsa la? Li bon? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, monte, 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 share le live, share le live, share le live. Nou pral pale de stock market nan la. Ti bagay nou la n ap bwè. prepare nou la. M pral pale de stock market men kòman ou ka envesti pou fè lajan, ou konprann? Kòman nou ye, kòman nou ye? Ede m share live la, ede m share live la, ede m share live la, ede m share live la. Ede m share live la. Share live. M pa konnen ki moun ki di bagay sa non, eseye share. Share the live, share the live. Kola, kola. Nou share tout gwoup. Gwoup ayisyen nou share, wi, ale nan CAP la. Nou gen CAP la, wi. Share the live, share the live, share the live, sèlman depi ou gen sèlman, wi. Nou bezwen live la monte omwen a 30 moun la pou n kòmanse. Kite konpa mache, kite konpa mache. Sou telefòn nan. Ki moman moun yo mesaj monte sou telefòn nan? Share the live, share the live. Sa k gen la Gregory, sa k gen la Gregory? Branche depi Ayiti. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Enfòmasyon pral blayi la. Wouh! Men konpa cheri! Ah, met anbyans wi Gregory, ou te di lòt jou ou te di m pa gen anbyans, met anbyans pou nou. Share live la wi papa. Dechire kilòt. Kite konpa mache.